Antouka guys, m santi gon van lespwa k ap flite sou Ayiti pou koze sekirite nan peyi sa ka etabli. E jodi an la gen 200 sòlda Kenya ki debake sou teritwa. Nou konnen te gen anviwon 600 sòlda deja. Donk sa fè yon total de 800 sòlda Kenya e plis lòt sòlda El Salvador, Jamayik, gen moun anba. E m panse ke nou prèske nan, ann di 1000 sòlda ann Ayiti. Donk, e se sifi m panse ki ta pou bay peyi sa a yon ti sekirite. E sa ki plis e bay lespwa toujou, se ke peyi Salvador voye 3 elikoptè de gè pou ale wè si yo ta va mete yon ti lòd nan dezòd k ap fèt ann Ayiti pou peyi sa kapab gen yon souf. Paske m ap gade avan yè se wont kote ke nèg Viv Ansanm yo met ansanm, yo fè kanaval, e nèg yo soti tout kote yo soti pou yo rive kote pou yo fon kanaval, pa gon anyen ki di, pa gon entèvansyon ki fèt, pa gon anyen ki fèt. Men antouka, m panse, fwa sa a, si nèg yo ap fè l konsa, petèt kapab genyen yon ti espwa. Malgre nou pa konnen sa yo pral regle vrèman. Paske yo te la deja, te gen k la deja, si te gen 600 sòlda yon kote, si te gen yon bagay yo te vle fè, m panse yo t ap fè l. E oubyen se petèt pi gwo danje pou pnh la, paske si 600 te la, pnh t ap ba yo sekirite, so si vin gen 800 kounye a pou pnh vin gen 800 Kenya ap bay sekirite, paske m konn ap gade dè operasyon, m wè se kòmsi m ta di w pnh la k ap bay nèg sa yo, se k ap veye pou nèg sa yo, k ap jere nèg sa yo. Antouka m pa konn si m byen konprann, si m byen wè politik k ap fèt la, men m ta swete ke nèg yo, yo te mize men yo pot bon nouvèl. E li pa oblije pou gen gè ki fèt, men pèp la just bezwen yon lapè nan peyi an, kòmsi imajine w wout nasyonal yon peyi, moun pa ka fonksyone, moun pa ka sikile ladan l. Donk m panse ke pèp la merite yon ti lapè, pèp la merite pou yo kapab sikile byen. Donk m panse si mesye sa yo jwenn lòd, ann di si ta gen 900 sòlda nan yon peyi, sou yon teritwa, m pa kwè e bandi te ka goumen avè yo, paske bandi pa gen drone de guerre, bandi pa gen elikoptè de guerre, so m panse sa yo se ta sipoze enough pou ta jere koze sekirite nan peyi sa. Donk m pa konnen ou menm k ap gade, k ap swiv avè m, menm jan avè m, petèt ki gen dwa twoub nan sa k ap fèt lan, oubyen ou gen dwa gen ti konesans pase m, èske ou panse n ap jwenn yon soulajman avèk mesye sa yo ki debake anba a, pil materyèl sa yo ki voye, gen cha de gè ki ale, alò m pa di cha de gè, m di, bon, wi yo ka di cha de gè, paske yo di gen cha ki la pou sa. Nou pa konnen. Ta sipoze gen cha de gè, ta sipoze gen elikoptè de gè, menm avyon de gè ta sipoze genyen, paske atè pnh la genlè pa ka goumen a nèg sa yo, donk. Oubyen ke nèg yo just repanti, yo depoze tout lèzam, bon se sa k t ap pi bon pou moun pa t menm rive nan nivo pou gè ap fèt nan peyi an, m panse ke nèg yo ta sipoze kòmanse pran yon ti konsyans, wè ke jan sa ap fèt la, li pa ka kontinye konsa, yon peyi pa ka viv konsa, donk si yo te kapab depoze lèzam oubyen pote tèt yo ale bay lajistis pou yo kapab di sa y ap di avè yo a, oubyen pou yo te kapab chèche yon antant, m pa konnen paske yow, peyi sa pa ka kontinye nan goumen ankò, nou goumen twòp, nou goumen twòp, si n ap fè yon sèl goumen, n fè yon sèl goumen, se pa ka tout lasent jounen pou n ap goumen, si n ap fè yon sèl goumen, fè yon sèl derapaj, nou fini. Epi pou peyi a repran fòm ni, men si nou p ap goumen, e chèche yon antant avèk nèg yo, oubyen chèche yon fason pou n met sekirite nan peyi, pèp la just bezwen viv, bezwen enjoy. Donk antouka m pa konn sa w panse, nèg yo bay pwoblèm anba, mwen menm li t ap negosyasyon oubyen pa lafòs. Youn oubyen lòt. Men l pa t ap lè de. Si m ta prezidan yon peyi mwen menm yo genlè se yon dikta m t ap ye. Mwen menm m ap kritike Trump, mwen menm genlè m t ap pi rèd ke Trump wi. Si m ta yon prezidan yon peyi. Ou wè Duvalier? Si m ta prezidan yon peyi, m te ka pi rèd ke Duvalier. Antouka, m pa konnen. Ou menm kisa w panse? Paske nan mond sa gen de lè li ou pa ka nan pede pale a moun. Gen de lè ou just rete ou fè aksyon fini. Antouka, m panse nèg yo gon bon plan, nèg yo ka gon bon plan pou yo e ou konprann, jere sa k gen pou jere epi tout pwoblèm fini yon sèl kou epi pou eleksyon fèt nan peyi an, bon, pou yon vòlè moute, paske se yon vòlè k pral moute ankò. M pa bezwen konnen sa l pral ye, sa l pa pral ye, se yon vòlè k pral moute, se yon ti sousou k pral moute pou l bese tèt devan anbasad amerikèn, pou l bese tèt devan ameriken, pou l bese tèt devan caricom, pou l bese tèt devan Inyon Ewopeyèn. So, antouka, m ta swete sa k ap vini yo, yo pi bon ke sa k la yo. Ale, pèp la just bezwen viv, pèp la just bezwen enjoy. Lage peyi.